atis lan te abiye. Fò m di w ke mesye dam ayisyèn yo, yo kòmanse soti alòdinè, kote ke nou kap al chache pou mwen, silvouplè. Kote ke yo kite an nivo ayisyen an, kote ke show y ap fè, nou te wè premye jou an, Blondie te vrèman byen pase avèk yon show, n ap kapab remake sou Ekoute FM la, an de dènye jou an, Shassy ki sot vrèman byen pase la, nou gen Shassy ki pral rive nan kay lan, kote ke nou pral mande l enpresyon, nou gen atis lan k ap rive la. Donk, alò, Shassy, nou wè ke ou sot byen pase, byen pase nan festival lan, twazyèm jou an nan Lakou Montréal. Kisa sa di pou ou? N ap di w bonswa. Bonswa, Ekoute FM, bonswa tout ekip lan, bonswa tout moun Montréal, tout moun ki te vin sipòte atik mwen nan festival mizik kreyòl lan. Mwen wè akèy lan, mwen renmen akèy, tout fanatik mwen yo te la, tankou yo te toujou di, yo anvi wè m vin jwe nan Montréal. Mwen wè yon pakèt fanatik mwen ki la tou. Sou Instagram mwen, èske se vre Shassy ap la? Èske se vre? Bon wi, Shassy la jodi an. Se konsa, m santi m kontan. Men kisa ki enspire w, kisa ki enspire w menm? Nou wè e pa sèlman mizik ou jwe men ou fè yon show. Èske show sa se yon show ki prepare oubyen? Kèl ide! Show sa se yon show nou fè yon pakèt tan n ap prepare l. Paske nou te vle siprann fanatik yo paske yo te tèlman anvi wè m ap mande pou Shassy. A chak fwa mwen gen pou m vin jwe, mwen pa vini, premye fwa mwen te rate vòl mwen tou sa. Epi m di poukwa pa, poukisa si moun yo anvi wè m konsa, m pa prepare yon bèl show pou moun yo. Nou gen dansè, let's dance, nou pare, nou fè yon bann tan, n ap fè show a, epi se konsa. Men kisa sa di pou ou etanke nou, Shassy pa yon jèn mizisyèn, paske nou konnen sa fè lontan depi ke w ap ba nou plezi, w ap ba nou plezi, men kisa sa di pou ou jodi an nan lakou Montréal kote tout moun ap rele anmwey pou Shassy? Jodi an sa di anpil bagay pou mwen, men se pa yon bagay ki te vrèman, m ka di ki siprann mwen paske mwen te travay pou sa. Ou ka wè Shassy te soti nan Map Chat, li grandi, nou fè lòt tandans mizik, lòt stil, konpa, tout bagay. Nou gen yon ekip. Men èske nèg la pa pou ou vrèman? Non, li pa pou mwen epi m pa menm ka jwenn li ankò. Oh mon Dieu! Se sa. Men kisa fanatik Shassy yo kapab atann pou jou k ap vini yo? Nou gen yon albòm an preparasyon, ok. Si nou follow mwen sou Instagram, @shassyloveless, n ap wè tout sa m ap mete yo, tout sa m ap poste. N ap kenbe kontak ansanm avèk atis lan, follow mwen, epi n ap wè ki dat albòm nan ap pare, ki lè l ap sou Spotify, iTunes. Nou ka toujou achte mizik mwen si yon moun renmen m. Se pa anpil kòb, se 99 cents, ok. Sipòte atis yo si nou renmen yo vrèman. Pa download mizik yo sou entènèt la pou pran yo, men achte mizik la de preferans. One love Shassy, n ap di w mèsi. M pa konn si konfrè m gen on. M pa t ap kenbe w twòp, m konnen gen anpil fanatik k ap tann ou pou fè entèvyou, pou fè kèlke ti foto avè w. Men m t ap di w, ou gen yon ti prestasyon isi Monreyal, ou gen yon ti kote ou gen pou jwe, m pa konnen. Wi, n ap jwe ankò an 26 septanm nan Kremazi Ès. Ok, men antouka, Shassy, nou di w prestasyon an te trè bòn. Prestasyon an pli bèl, n ap gen plis mizik, n ap gen mizik male, dènye tube mwen an, ke moun yo ta anvi wè, men fwa nou pa t gen anpil tan, pa bliye se yon festival, gen anpil lòt atis ki bezwen jwe, si nou bezwen wè Shassy, plis bagay ankò.